Zanmi entènot, dans le nom de Jésus-Christ, mwen salye w trè fò nan lè sa. Mwen pa konnen nan ki lè ou pwal tande videyo sa. M pa konnen si se nan lè bonjou, e mwen pa konnen si se nan lè bonswa. Men keseswa li ye, keseswa distans ke ou ye, mwen salye w dans le nom de Jésus. Mwen salye chak fanatik donk ki toujou sipòte nou avèk chanèl sa. Ou menm ki pa janm bouke, ki pa janm fatige, a chak moman mwen lage yon videyo, ou toujou ekri yon komantè anba videyo yo. Bondye beni w frè m, sè m. E mwen garanti w, ou pap pèdi sa. Ou pap pèdi sa. Donk, menm jan nou jwenn nan Labib, ebyen nou wè kòman wa Asyeris t ap remèsye Madoche pou yon byen ke l te fè pou Madoche, pou yon byen ke Madoche te fè pou wa Asyeris. Petèt mwen menm, mwen pa ka fè byen sa pou ou, men m swete Bondye, nan amou li, nan gras li, nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, ke l kontinye beni w, ke l kontinye pwoteje w, ou menm avèk tout fanmi ou. Zanmi entènot, e nan lè sa a, mwen santi m kontan, mwen santi mwen fyè pou m kapab pote yon konsèy pou ou aprè midi a. Donk nou jwenn anpil fwaye kraze, anpil moun marye arive divòse avèk madanm yo, avèk mari yo. Men epoutan Labib pa t konseye nou pou n te fè jan de bagay sa yo. Donk nou wè depi okòmansman, nou wè apre Kreyatè a te fin fè tout bagay, li te kreye tout bèt, e apre li te vin fè Adan, Adan te pou kont li, Adan t ap pran swen tout bèt yo. Adan te vin rive yon moman ke l te mande Bondye, e li menm, poukisa li menm li pa gen yon moun ki pou ankouraje li? Poukisa li menm li pa gen yon moun, ebyen, ki pou ede li? Ebyen, nou wè kòman Bondye li menm, li te fè pouvwa l manifeste, ebyen, li te fè dòmi, li te fè dòmi pran Adan, ebyen, li te bay yon fanm. Men fanm sa ke Bondye li menm li te bay Adan, nou pa jwenn okenn kote nan Bib la ki di Adan li menm li te ka kite avèk Èv. Malgre nou wè Èv, malgre nou wè Èv, ebyen, te fè Adan dezobeyi Bondye, lefètke Bondye te plase yo nan jaden Edenn, ebyen, Bondye te di Adan la manje tout fwi, ebyen, ki nan jaden an, men esepte byen, esepte fwi sa a, pa manje li. Ebyen, nou wè madanm Adan li menm, ebyen, li te fè Adan, ebyen, manje nan grenn bwa sa a. Men malgre nou wè li te fè Adan peche, men Bondye pa t mete yon separasyon ant Adan avèk Èv. Nou wè Bondye li menm li te bay chak moun sa yo yon chatiman, enben pou yo kapab pote. Men poukisa jounen jodi an nou wè genyen anpil divòs ki fèt? Divòs sa yo, poukisa ke yo fèt? Poukisa jounen jodi an nou wè madanm yon bò, mari yon bò, paske yo kite, yo pa kapab viv? E sa se yon sòt de dezobeyisans. Men Labib li menm, li pa t mande nou, ebyen pou nou te fè jan de bagay sa yo. Ebyen jodi a mwen menm, mwen gen yon konsèy mwen pwal pote. Men avan nou pote konsèy la, nou vle li yon tèks ke nou jwenn nan 1 Korentyen 7, vèsè 10. E n ap repete sijè sa a avan. Li di, Youn nan devwa pou madanm marye yo. Youn nan devwa a pou madanm marye yo. 1 Korentyen 7, vèsè 10, li di konsa, Kanta pou moun marye yo, men lòd mwen ba yo. Sa pa sòti nan mwen, non, men nan Senyè a. Lè yon fanm marye, li pa dwe kite ak mari li. Si li rive kite avè l, se pou l rete pou kont li san l pa marye. Pase pou l ta marye, pito li tounen ak mari l ankò. Konsa tou, yon mari pa dwe mete madanm li deyò. 1 Korentyen 7, vèsè 10, m ap reli l ankò pou zanmi entènot, donk, k ap tande mesaj sa. M pa konnen nan ki kondisyon ke w ap viv avèk moun ke ou te di ke ou te pran pou lavi etènèl la. Moun ke ou te pran, ou te di, ebyen, sa kapab mete yon separasyon ant ou menm avèk moun ke ou fè yonn avèk li a, ou te di se lanmò. Ann reli ankò. Li di, Kanta pou moun marye yo, men lòd mwen ba yo. Sa pa sòti nan mwen non, men nan Senyè a. Menm lè yon fanm marye, li pa dwe kite ak mari li. Si li rive kite avè l, se pou l rete pou kont li, san l pa marye, pase pou l ta marye pito li tounen ak mari l ankò. Konsa tou, yon mari pa dwe mete madanm li deyò. Ou pa dwe mete moun sa deyò. Moun nan ke ou te asepte pran an, moun ke ou te antre nan legliz ansanm avèk li a, moun nan ke ou te prezante pou li devan papa l ak manman l lan, moun ke ou te prezante, ebyen, devan yon asanble avèk bouch ou nan mitan tout moun ki te asiste seremoni sa a, ebyen, ou te di avèk bouch ou, ou te di separasyon ansanm avèk madanm entèl, ebyen, se lanmò. Men poukisa jounen jodi an? Jounen jodi an, nou wè, ebyen, madanm arive yon bò e mari arive yon bò. Ki kote sa sòti? Èske se nan santiman nou oubyen se yon kote ke nou jwenn, ebyen, nan Labib, ebyen, ki di nou sa? Men apot Pòl ap di, kanta pou moun marye yo, men lòd mwen ba yo. Sa pa sòti nan mwen non, men sa sòti nan Senyè a. Men òd, men disiplin, ebyen, mwen menm, mwen ban nou. Men sa pa sòti ni nan mwen menm, men sa sòti nan Bondye, ebyen, ki te ini nou an, ebyen, nou te di, ebyen, separasyon nou e lanmò. Poukisa jounen jodi a, zanmi entènot, ou menm k ap tande, m pa konnen nan kilè ke ou pral tande videyo sa, men pa bliye ou te fè yon sèman. E si ant ou menm avèk madanm ou, donk lapawòl di, lang avèk dan pa konn pa fè di fache. Men nou menm ankò, nou kapab mete tèt nou ansanm. Se yon erè k te pase. Cheri, m mande w eskiz. Sa m te fè w la, li p ap fèt ankò. Sa m te di w la, mwen p ap di w li ankò. An nou ini nou, paske Labib, ebyen, pa mande pou n ap viv, ebyen, nan divizyon. Labib pa mande, ebyen, pou yonn ap viv lwen lòt. Labib pa mande, ebyen, pou n ap goumen, ebyen, tout lasent jounen. Kanta pou mwen, kanta pou moun marye yo, men lòd mwen ba yo. Sa pa sòti nan mwen, non, men l sòti nan Senyè a. Lè yon fanm marye, li pa dwe kite ak mari l. Lè yon fanm marye, li pa dwe kite ak mari l. Lè yon gason marye avèk yon fanm, ou pa dwe kite avèk fanm sa, paske fanm sa, ou te fè l yon sèman. Men, chèzanmi, an Jezi Kris, n ap mande w an gras. N ap mande w sa nan non Senyè a. Petèt ou menm ki pwal tande m la, petèt, e petèt k ap viv, ebyen, nan yon kondisyon konsa, pou w pa pèdi, ebyen, ni nanm ou, pou w pa pèdi ni lespri w, pou w pa pèdi ni kò ou, ebyen, n ap mande w pou w kapab retounen al jwenn, ebyen, moun sa a ke ou te fè ve ansanm avèk li a, pou nou kapab viv ankò. Se sa lapawòl Bondye di. Tounen ak mari, tounen ak mari l ankò. Konsa tou, yon mari pa dwe kite ak madanm li. Yon mari pa dwe kite ak madanm li. Yon fanm pa dwe kite avèk mari l. Zanmi m, dans les ondes. Anpil maryaj echwe konsa. Poukisa maryaj sa yo echwe? Se nan mal refleksyon. Pafwa gen moun ki konn di l pwal marye san ke l pa konn konsekans maryaj la. Gen fanm ki di li pwal marye avèk entèl, gen nèg ki di l pwal marye avèk tèl fanm, men ki pa analize, ki pa kanalize kisa k ka rive aprè maryaj la. Èske genyen sipò pou nou kapab sipòte ebyen sa k gen pou vini? Men epoutan ou fè yon ve ansanm avèk moun nan, ou di separasyon nou se lamò. Men nan kèlke ti pwoblèm, ebyen pandan fanm nan kòmanse arive anfante, ebyen chalè ki te nan li te genyen li vin pa genyen l ankò. Ou di ou pa renmen moun sa. Tout kretyen dwe konnen lavi sa tankou yon eskalye, w ap moute mach pa mach, men lòd ki genyen nan legliz la. 1 Korentyen premye vèsè 3 a 7. Men mwen menm, sa se apot Pòl ki kontinye ap pale, li di vle nou konprann sa byen, Kris la se chèf tout gason, gason se chèf fanm, Bondye se chèf Kris la. Alò pafwa nou konn jwenn gason konn di wi, wi se sa Labib di. Men sa pa vle di pandan m se chèf madanm mwen an, sa pa vle di m ka fè sa m vle. Sa pa vle di m ka sòti lè m vle. Sa pa vle di m ka antre lè m vle. Lè m antre, madanm ap mande m, ebyen ki kote m te ye? Ou pral di wi, mwen se chèf kay la, mwen fè sa m vle. Non, kondisyon an pa konsa. Lè n t ap marye a, se pa sa ke nou te di. Wi, Labib di, m se chèf madanm mwen, m se chèf li nan mezon an, men m pa chèf li pou m fè sa m vle, m pa chèf li pou m sòti lè m vle, m pa chèf li pou m antre lè m vle. Li gen tout dwa l, ebyen lè m antre, pou l mande m ki kote m te ye. E mwen menm osi, madanm mwen pa chèf pou l fè sa l vle, pou l sòti lè l vle, pou l antre lè l vle. Donk, kote l ap fè, m bezwen konnen kote ke l t ale. Mwen menm osi, li bezwen konnen ki kote m t ale. Ebyen, lè sa a, n ap wè nou gen yon fwaye k ap grandi. Lè sa a, n ap wè nou ap gen yon fwaye, ebyen, k ap bay anpil dòmi. Men lè youn pa ka konprann lòt, lè m fè sa m vle, lè madanm nan li fè sa l vle, fwaye sa li menm, l ap kraze. An nou ini nou. Ann youn konprann lòt. Ann gade, ann pa fè sa, ann pa met nan tèt ou ke ou kapab fè sa w vle, mari. Madanm, ann pa met nan tèt ou ke ou ka fè sa w vle. Wi. Lè gen yon pwoblèm, an nou chita, an nou mete tèt nou ansanm. Lè nou pral regle yon bagay, an nou mete tèt nou ansanm. Ann kontwole sa ke nou pral fè a. Enben, lè m di ke wi, se mwen menm ki travay, se mwen menm ki fè kòb, se mwen menm ki ka fè tout bagay. Non. Wi, Labib di, m ap travay, enben pou m kapab jwenn, enben pou m kapab pote nan mezon. Men sa pa vle di se mwen k ap travay la, e sa pa, ki vle di, se nou de, se mwen menm ak madanm nan ki pral kontwole, enben sa ke m ap fè a. Apremidi a, zanmi entènot, mwen pa gen lòt konsèy m kapab ba ou. Se yon moun k ap tande m k ap viv nan kondisyon sa a. Ann met tèt nou ansanm. Menm jan Labib di l la, nan 1 Korentyen 7 la, vèsè 10 la, li di, Kanta pou mwen menm, kanta pou moun marye yo, men lòd mwen ba yo, sa pa soti nan mwen, men se nan Senyè a. Lè yon fanm marye, li pa dwe kite ak mari l. Si li rive kite avè l, se pou l rete pou kont li. Si w arive kite ak madanm ke w te marye a, se pou w rete pou kont ou. Men si w santi ke w pa kapab rete, enben w ap retounen, ou pral ini, w ap retounen, ou pral jwenn avèk moun ke w te fè ve avèk li. E si toutfwa ou kite l, w al marye ankò, se adiltè ke w fè. Si w kite w al pran yon lòt fanm, se adiltè ke w fè. Si madanm sa li kite w, l al marye avèk yon lòt gason, se adiltè ke li fè. Ebyen Labib konseye m, mwen menm ansanm avè w, si gen yon bagay ki pase ant mwen menm avèk madanm nan, ebyen swa ke m al rete yon lòt kote, ebyen si m santi, ebyen m nan nesesite, ebyen pou yon fanm, ebyen mwen bezwen retounen al jwenn madanm ke m te marye. Se la sa Labib mande nou. Se konsèy sa ke apot Pòl ap ban mwen ansanm avè w, mes chers amis en Jésus-Christ. Li di, pase pou ta marye pito ou tounen ak mari. Ankò, konsa tou, yon mari pa dwe mete madanm li deyò. Yon mari pa dwe mete madanm li deyò, zanmi entènot. Zanmi mwen, mwen pa gen lòt bagay m kapab di yo. E sa fè lontan nou pa pale. Sa fè lontan nou pa pote konsèy. Sa fè lontan nou pa ankouraje w. Nou pa gen lòt ankourajman. Nou pa gen lòt lòd ke nou kapab ba ou pou n di w kite ak madanm nan si n santi n pa kapab. Pwoblèm ki genyen ant nou an. Gade, pran jenou nou. Sa n pa ka rezoud la, remèt Bondye. Sa n santi n pa kapab ankò a, remèt Bondye. Pafwa nou konn wè ènmi an, lefètke li wè nou gon konpòtman nou vle viv, nou vle viv byen, ebyen li antre nan mitan nou, li kraze fwaye a. Men se sa k fè n ap mande w toujou rete nan lapriyè. Sa k fè n ap mande w toujou mande konkou Lesentespri, pou Lesentespri kapab ankouraje nou, pou Lesentespri kapab kenbe fwaye a. E menm lè ke ènmi an ta vle kraze fwaye a, men lefètke nou gen Bondye nan mitan nou, o non de Jezi Kris, ènmi an p ap ka kraze fwaye a. Men, frè m, sè m, sa k ap travèse w la, sa k ap ravaje w la, Bondye konnen l. Sa k ap domine lavi w la, Bondye konnen l. Remèt Bondye tout bagay. Gade, lè ou kite avèk madanm nan, lè ou kite avèk mari a, timoun, enben, ke nou genyen yo pral tonbe nan vagabonay. Timoun ke nou pral grandi yo, timoun k ap grandi yo, ebyen, lè yo pa wè manman, yo pa wè papa, yo pral kòmanse mande, kot manman m? Kote papa m? Nou te kite wi, nou te separe. Ebyen, lè sa a, lavi timoun sa yo ap pase mal. Ebyen, ou menm k ap tande m, ou bezwen gen yon atitid avèk madanm ou. Ou bezwen gen yon atitid avèk mari w. E lè sa a, n ap wè nou gen, n ap gen yon fwaye. E fwaye sa a, l ap toujou bay dòm. E fwaye sa a, l ap toujou, ebyen, bay bèl flè. Men se lè ke nou kenbe dinite nou yonn pou lòt. Se lè nou renmen yonn avèk lòt. Se lè ke vle di, a chak moman ou pase ou di madanm mwen ke ou bèl. A chak moman ou pase ou di mari mwen, o, ou bèl anpil. Pase tout jou. Zanmi mwen dan lezond, apremidi a, mwen kontan pou m te kapab avè w. Ke Bondye, nan gras li, ke Bondye, nan amou li, ke Bondye, nan mizèrikòd li, ke li kontinye gade fwaye ou, ke l kontinye pwoteje fwaye ou, ke l kontinye beni fwaye ou, menm lè ta gen difikilte, menm lè ta gen toumant, men n ap mande le Sentespri Bondye ki toujou la pou an sekirite nou. N ap mande le Sentespri Bondye ki toujou la pou ede nou, men pou l ankouraje, ebyen, fwaye ou, fwaye ou ke ènmi an antre, ebyen, pou l kraze, fwaye ou ke ènmi an, ebyen, lage yon dife ladan l, yonn pa ka konprann lòt. Ke Bondye, nan gras li, nan amou li, ke li ankouraje w, ebyen pou w kapab rete fèm. Menm lè ke n ta jwenn difikilte, menm lè ke n ta jwenn toumant, ke Bondye, nan gras li, nan amou li, nan konpasyon li, ke li kenbe fwaye sa, ebyen pou fwaye sa ka rete. E non sèlman, ebyen pou sèl apremidi sa, men se pou toutan e pou tout letènite. Pase yon bon apremidi. Ke le Senyè beni w, ou menm ki pwal tande videyo sa, dans le nom de Jésus-Christ.